Bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral gade emisyon sa a. Jan n ap gade la, se Adlissa e emisyon sa a se Adlissa Show, li pase chak samdi swa. Pa bliye Adlissa Show, li la pou l ede w pase strès ou, pou l aprann ou sa w pa t konnen e pou l raple w tou sa ou te deja konnen. Ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl YouTube la, se trè byen e n ap mande w pou w envite fanmi w, zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la paske se sèl fason ou ka pwouve nou ke ou renmen travay ke n ap fè a. E ou menm ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, menm avan ke w fin gade emisyon an, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an. E jodi a ankò, Adlissa retounen lakay ou ansanm avèk yon trè bèl sijè kòm dabitid. E ansanm, nou konnen ke piblik la ap satisfè e nou menm bò kote pa nou tou, n ap satisfè. Pa bliye ke Adlissa Show, li patwone pa LFC Production e Snipe Photography. E sijè Adlissa pral pale ansanm avèk nou jodi a se poukisa anpil fwa moun yo toujou prefere di ke yo prefere renmen avèk yon moun ki renmen yo plis ke yo renmen moun nan e nan sitiyasyon sa yo twouve yo soufri mwens. Donk ansanm nou pral gade an gwo avantaj, enkonvenyan ki genyen nan sa. Rete branche, n ap tounen talè. Mèsi paske nou te rete konekte ansanm avèk Adlissa Show. E jan m te anonse l talè an, sijè an se toujou bat rantre nan yon relasyon ansanm avèk yon moun ki renmen w plis ke w renmen l, w ap soufri mwens. Ad, nan Adlissa, ant nou de a. M renmen w plis oubyen w renmen m plis? M panse m renmen w plis. Non, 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 m renmen w plis. Ansanm, nou pral debat yon trè bèl sijè. Ret branche, n ap tounen. Kòman w pral detèmine ke moun nan renmen w? Andedan relasyon, nou konnen tou lè 2 moun yo toujou fè sakrifis youn pou lòt. Depi ke lanmou an la, ap toujou gen anpil efò k ap fèt. W ap wè moun sa toujou tyen ansanm avè w. Nenpòt sa ke w ap fè, moun sa ap toujou la bò kote w pou l ba ou sipò li, pou l ba ou konsèy li. Moun sa p ap janm lage w vrèman. Menm lè ke ou santi ke w tris nan relasyon an, w ap toujou gen yon moun tankou yon moun k ap konseye w, ki pou pa pèmèt ou dekouraje. Menm nan moman ke w ap travèse dè moman nwa nan relasyon an, moun sa ap toujou la bò kote w. Se anpil ti bagay ke ou pral detèmine ke moun sa vrèman renmen w andedan yon relasyon. Donk, nòmalman, pou yon relasyon mache oubyen pou w antame yon relasyon, fòk lanmou an li resipwòk. Donk, byen ke sijè an pral plizoumwen debat kòmsi youn nan moun yo renmen lòt plis, men avan tou, avan menm ou rantre nan relasyon, fòk ou wè omwen èske moun sa li renmen w oubyen èske gen yon minimòm. Paske depi moun nan pa renmen w, sa a se yon relasyon fòse ke l pral ye. Donk, e depi moun nan renmen w tou, m panse gen anpil bagay ki pral pwouve. Donk, aksyon l yo an retou pral pwouve sa. E menm pawòl li yo tou pral pwouve sa. Donk, jan w sot di an, se yon moun k ap toujou la bò kote w, se tankou yon bra dwat. L ap toujou la pou l konseye w, e ni moman wo yo, ni moman ba yo, l ap la. Donk, se yon moun tou k ap la, l ap aji an favè w. Li p ap janm fè bagay kòmsi ki pou pèmèt ke ou fache, ki pou deranje relasyon an. E m panse se ansanm, se yon travay ki kolektif. Donk, ansanm, tou de moun yo pral goumen pou relasyon sa a ale vè lavan. Kisa ki konn koz youn renmen lòt lan plis? M panse ke sa k fè youn kapab arive simonte oubyen renmen, vin gen plis lanmou nan kè l pou lòt lan, se paske, m vin di w sa, vin gen youn ki vin fè plis sakrifis nan relasyon. Vin gen youn ki vin, kòm tou m te ka, ki plis bay tout li menm nan relasyon an vrèman. Lè sa, ou ka wè gen youn ki vin neglije sa l te konn fè yo. Ou ka wè tout sakrifis sa te konn fè avan akoz li vin wè ke li renmen avèk moun nan kounye a la, li pa vin kontinye fè sakrifis sa yo. Men gen youn ki kwè, toujou kwè nan relasyon, ki toujou ap goumen pou kenbe relasyon an. Men èske si m goumen plis pou relasyon an detèmine otomatikman ke m renmen w plis? M panse ke moun k ap goumen plis lan, se li menm k ap santi relasyon an plis, paske se li k pa pral vle relasyon sa kraze, se li k pral toujou vle pou l reyisi relasyon an. Paske si ke w gen yon moun nan vi w, moun sa kounye a la pa may de relasyon an. Tankou gason an fin koze ansanm avè w, li renmen avè w, men li, kòm tou li jis vag. Se tankou se ou menm k ap goumen pou kenbe relasyon kounye a la. Tout sa ke w ta vle, se ou menm ki toujou ap pwopoze l, cheri, an nou fè sesi, cheri, an nou fè sela. Se ke moun nan pa vin vrèman kyè de relasyon an, paske se moun ki plis goumen an, se li menm k ap plis santi ke relasyon pi enpòtan pou li. Bon, selon mwen menm, m pa di ke sa w di a pa gen pa de verite, men m pa wè l konsa. Pa pou otan ke paske se ou k goumen plis nan relasyon an pase m, donk sa tou detèmine ke ou renmen m plis. Donk, nan vi an nòmalman gen wo gen ba. A yon epòk, ou ka wè se ou menm ki te plizoumwen, m p ap di kòmsi ou t ap goumen pou kò w non, men sa ka toujou rive w ou te konn ap goumen a 60 pousan, mwen menm m te a 40. Epi a yon epòk, ou vin yon ti jan bese, epi mwen menm m vin relve. Ou konprann? Donk, nan sans sa, selon mwen menm, m panse ke li te ka mye. Gen anpil relasyon tou ki kraze, se sa. Se paske moun nan, bon, kòm se sijè a sa, li santi ke se li menm ki renmen lòt lan plis. Kòmsi li fè tout tan, l ap goumen, l ap goumen, l ap goumen, l ap goumen. Epi imedyatman, kòmsi l pa ka goumen ankò, lòt lan kounye a la omwen l te ka pran la relèv. Ou konprann? Donk ou wè lòt lan, li lese tonbe, epi relasyon an vin, lanmou an fini pa kraze, epi relasyon an fini pa. M konprann sa w di an, Lisa, men relasyon tou nou konnen se youn ki sipòte lòt. Lòt, vwala. Ann pran egzanp, si jodi an se ou menm k ap goumen, si rive yon lè m vin santi ke ou vin gon feblès bò kote w, fòk ke m ka pran la relèv. Vwala. Men gen moun, menm si yo wè lòt lan an feblès, tankou l pa kyè. Se nan sans sa ke m te vle pran l lan. Ann pran egzanp, de moun ki renmen, swa gason an vin kòmanse neglije fi an, epi lè fi a pale ak gason an, li di, a m toujou renmen w wi. Paske gen moun ki met nan tèt yo depi ke yo di wi yo renmen yon moun, tankou yo p ap goumen pou relasyon an, yo fè sa ke yo vle, epi vin gen yon soufrans. Egzakteman, vin gen yon soufrans, swa bò kote fi an oubyen bò kote gason an. Pandan ke m ap pale de soufrans lan tou, m te ka di majorite medam ayisyen yo, ayisyèn yo gen sa lakay yo. Depi ke yo nan yon relasyon, yo santi ke moun nan mete yo alèz, moun nan ba yo tout sa ke yo vle, yo vin pa goumen pou relasyon ankò. Nan ide yo, yo gentan gen nèg la, yo gentan gen mari yo, sa pa enpòtan pou yo goumen ankò. Pandan ke yo pa konnen ke tout tan y ap neglije gason an, tankou se bak. Se do l y ap pouse. Egzakteman, se do l. Se ke menm jan ke ou te moutre nèg lan ke w te renmen l 1 an, 2 an de sela, fòk ke menm aprè 5, 6 an, 7 an, pou toujou, menm si w marye avèk moun nan, ou gen yon nonb de tan ansanm avè l, se pa paske ou vin santi ke w twò asire andedan relasyon an pou w di ok, m pa bezwen goumen ankò, ou fè sa ke w vle nan relasyon an, se ke lanmou an se tout sa ke m di an, lanmou an kounye a pral kòmanse diminye. Paske lè ke lanmou an kòmanse ap vin diminye konsa, paske ou vin pa bay tout ou menm nan relasyon an, sa vin yon gwo danje pou ou andedan relasyon an kounye a la. Men pou m ajoute ansanm avèk sa w di an, ou di wi medam ayisyèn yo, yo gen ti sans sa lakay yo depi yo santi kòmsi yo twò alèz, oubyen moun nan twò renmen yo, donk yo menm, yo konn ap fè, bon m ka, an rezime m ka di yo menm yo konn kòmsi rann moun nan soufri aprè. Men tou, pa kont, mwen menm, alò selon sa m viv oubyen selon sa antouraj mwen kòmsi ki pase nan antouraj mwen, nan, m ka di nan 100 relasyon, w ap toujou jwenn fi an renmen gason an plis. Wi, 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 non, nan 100 relasyon w ap toujou jwenn 80 pousan se medam yo ki renmen mesye yo plis. Gen anpil gason ki renmen madanm yo aktyèlman la e y ap soufri nan relasyon men yo pè pale pou sosyete an pa di se gason ye ou pa sipoze ap reyaji konsa. Pandan ke w di nan 100 pousan w ap jwenn medam yo plis, gen medam yo vrèman k ka moutre ke yo renmen plis men w plis wè gason an toujou ap goumen pou l kenbe relasyon. Sitou si gason an renmen fi an, se pa yon bagay enterè ke se pa ofri l ap ofri fi an anyen. Ban m di w, ann sensè, n ap rete nan reyalite nou. Men se nan reyalite nou rete Lisa. Non, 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 nan majo, w ap toujou jwenn nan majorite ka yo, medam ayisyèn yo renmen mesye yo plis. Nan sa k pa bon an, w ap wè l pa bon wi. Mesye yo fè plis sakrifis nan relasyon an. Se pa vre. Medam yo fè plis sakrifis nan relasyon yo. Èske nou pa fè plis sakrifis nan relasyon an? Non, ou pa fè. Antouka, m konnen ke gen gason ki renmen madanm yo, ki renmen menaj yo, ak tout yo menm. E yo goumen, yo fè. Ann pran egzanp, cheri. Ban m rete nan sa. On gason ki al travay nan maten, ki pote kòb nan fwaye an, fi an swa chita l ap okipe timoun yo nan kay lan, l ap fè tout bagay sa yo. Non, bagay sa pa fèt. Kòman pou fi a chita l ap. Non, non, se pa sa, se jis nan reyalite an, ou di reyalite ayisyèn. Non, ban m di w, ban m di w. Sa vle di se sou baz sa ou di m ke mesye yo renmen kòmsi depi y ap bay lajan. Non, tout sa se sakrifis li ye, Liza. Non, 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 poutan, non, bay, atansyon. Bay lajan pa vle di ke moun nan sakrifye l pou relasyon an. Se sa anpil nan nou souvan twonpe nou. Non, ya sa. Non, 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 kite m reponn. Moun nan bay li jis pou l ka wè bonè nan relasyon li, pandan ke lanmou an toujou akonpanye. Paske bay lajan sèlman san lanmou, pa gen lanmou. Non, wè pandan w ap di sa, anpil fwa, gason ayisyen yo menm yo konsa. Yo panse se met on fi chita, vide lajan sou li depi fi an gen lajan li gen tou. Bagay la pa konsa. Mwen menm m ap di w, nan majorite ka yo, selon sa m wè, selon sa m konstate, nan majorite ka yo, medam yo plis renmen mesye an ke mesye an, ke yo jwenn lanmou an an retou. Mwen menm, m ap redi ke mesye yo plis renmen. Bon, sa, wi, wi, bon, sa se, sa se. Paske mwen menm, m konnen ke m renmen w anpil. M plis renmen w. E mwen antouraj mwen tou, mwen gen gason ki plis renmen fi an. Paske fi an toujou vle ke se li menm ki pou pwouve vrèman ke renmen. Men pa kont, gason toujou fè tout sa k depann de li menm. Swa nan lanmou l, swa nan afeksyon ke l ap bay, swa nan sa l ap pot nan mezon oubyen nan relasyon. M panse pou mwen menm, men kòm se fi ou di se fi, mwen menm pou mwen menm, mwen ke gason plis goumen. Ban m di w, ou wè moun ki renmen plis lan, li soufri plis. Donk kounya la si n ale sou baz sa ant gason avèk fi kiyès ki soufri plis nan relasyon yo? Tou lè de soufri m panse. Non medam yo soufri plis. Non vwala. Sa vle di si medam yo soufri plis, kèlkepa se paske yo renmen plis. Ou konprann? Ok. Se paske sa yo bay lan yo pa jwenn li an retou. Donk sa yo bay a 80 pousan, lè y ap jwenn li se a 20 pousan yo jwenn li. Donk yo sakrifye yo sèt. Pou moun ki nan vi yo a. Pa kont, yo pa jwenn li an retou oubyen yo pa jwenn li an kantite, ou konprann? Donk se sou baz sa m ap di w ke wi, m pa di tout ka gen esepsyon. Men sitou nan reyalite pa nou an, selon jan m di w nan antouraj nou, ou menm tou ka tande, donk mwen konnen ke medam yo soufri plis nan relasyon yo. Lisa, menm avan ke nou avanse plis nan emisyon an, nan moman sa la, nan jenerasyon nou an la, m te ka di gen 80 pousan medam aktyèlman la pa kwè nan sa k rele relasyon seryez. Sa k fè w di sa? Wi, paske talè la ou ap di ke se medam yo ki soufri plis. Wi. Men medam yo ka soufri plis sèt, men majorite nan yo pa kwè nan sa k rele relasyon seryez. Paske kite m di w, ou wè aktyèlman la si ke w di yon fi ou ta anvi antame yon bagay seryez ansanm avè l, ou ta renmen gen yon pwojè a long tèm avè l, w ap wè fi sa reflechi anpil. Se pa vre. Paske tande li sa, kite m di w, Medam yo plis kwè nan kisa? M pa di tout, men majorite toujou kwè swa nan plezi, swa jodi a ou ka di l, kote ou ka di yon moun jodi a an nou sòti an al nan tèl bar, an al nan tèl pisin, an al, men depi ke se yon relasyon vin etabli devan l, l ap fon ti reflechi. Paske moun yo 80 pousan pou le moman la, m pa kwè ke yo kwè nan relasyon seryez pou le moman. Bon, bon, non, non, okontrè. Se sa fè ke m di w mesye yo plis renmen paske w ap plis jwenn plis mesye k ap goumen pou fòme yon relasyon seryez pou le moman ke w jwenn plis medam k ap goumen pou ou. M pa konnen lè yo vin antre nan relasyon si yo vin pran l a kè, men avan pou fòme relasyon w ap jwenn plis gason ki anvi fè yon relasyon serye ke w jwenn yon fi ki fè yon relasyon serye pou le moman. Mwen menm, selon mwen, selon, alò selon mwen wi, sa selon sa m toujou wè tou, selon sa m toujou viv, m toujou wè se mesye yo ki plis ap kouri pou angajman. Non. Wi, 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 ah. Ak mwen di w m toujou wè kòmsi se mesye yo k ap kouri. Mesye yo ka toujou pè afiche yo. Men pou angajman, mesye yo pa fasil kouri pou angajman. Oh, ou poko tou janm wè kòmsi moun nan te yo ansanm yo fè pil tan renmen epi kan pou yo ta pase nan faz serye a ou wè gason an pral lekòl? Non, selon jan sa te ye, sa ka rive gason te angaje. fi a pa t konnen. Men, yon gason ki pa t angaje, ki gen yon relasyon nòmal avèk yon moun, l ap toujou kontan pou ke li pase swa nan etap fiyanse, maryaj la, m panse. Bon, ban m di w, ban m di w, pou m ajoute avèk sa ke w di an, m pa di li non, men m plis panse sa w di an tou, li, ou konnen l gen rapò avèk tranch daj? Paske yon fi la nan 25, bon m pap di 25 non, 22, 23 zan, jan yon moun nan 26, 27 an wè yon bagay yo, se pa konsa ke l wè l. Vwala, men pa rapò yon gason nan laj sa w ap plis wè ke l anvi fè yon bagay serye. Bon, se sa m di w, m di w bagay yo tou yo mache Se sa fè m di w ke nan jenerasyon aktyèlman la, yo plis, jèn fi yo plis anvi fè dè eksperyans kòm tou jis anvi pran plezi olye ke yo antre nan relasyon. Mwen pa demanti sa w di an, men m di w bagay yo tou yo mache ansanm avèk tranch daj. Paske ou ansanm, si w bezwen fè yon bagay serye, donk gen moun oubyen m kapab di kòmsi gon tranch daj tou fòk ou fikse. Paske nan moman an la w al pran yon timoun 18, 19, 20, bon m mèt di jiska 24 an, se plezi l ap pran. Se nòmal ou di l ann al nan pisin agoch li pi kontan. Men kounye a yon timoun 23 zan, 24 zan ou vin met maryaj devan l, li ka kouri. Men pa kont gen anpil nan yo ki angaje, ki angaje yo nan laj sa, ki gen yon relasyon serye nan. Vwala. Bon, tout ka gen esepsyon, m pa di non. Men se paske ou di konsa kòmsi medam yo nan jenerasyon sa, wi m konnen yo kwè anpil nan plezi. Bon, plezi an tou li fè pati de vi an. Men yo pa ka plis priyorize l tou epi aprè si yo bezwen regle dè choz serye pou yo pa kapab. Men kanmenm jan m di w lan mwen di w sa apwòch ou fè a wi li egziste men tou fòk nou pa bliye tou li ka gen rapò ansanm avèk tranch daj. Donk gen bagay serye ou bezwen regle gen yon tranch daj de moun ou oblije fikse pou abòde. Lisa, poukisa lanmou an pa ka resipwòk a menm nivo an? Poukisa nou souvan wè gen youn ki renmen lòt lan plis nan relasyon an? Men èske li ta sipoze konsa? Paske nòmalman, lè w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, donk ou pa ta sipoze kòmsi ap bay lanmou an a rezèv. Donk sa w swete resevwa, se li menm pou bay. Donk si tout moun kounye a ap di, pou tout moun ap di y ap chèche yon moun ki renmen yo plis ke yo renmen l, finalman, selon mwen, pa kab gen relasyon. Paske si chak ou menm ou di w ap chèche yon moun ki renmen w plis, mwen menm m di m ap chèche yon moun ki renmen m plis. Men yo tou konseye, sa m konn tou tande moun ap di sa, ke yo, y ap toujou swete yo jwenn yon moun ki renmen yo plis, paske lè moun nan renmen w plis, ou wè moun nan fè plis sakrifis pou yo, moun nan pa fè yo soufri nan relasyon an. Wi, tout sa yo enpòtan, men mwen menm, m t ap di pi senp, pou bagay lan pi senp, m ap chèche yon moun konnen k renmen m anpil, pou m viv ansanm avèk li. Donk, yn fwa ke sa moun nan ban mwen an, m mete m a nivo, epi m, wi, m ba l resipwosite a. Donk, se menm kesyon sa w sot poze, poukisa lanmou an pa ka resipwòk a menm nivo a? Donk, m ka konprann, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa, moun nan di l ap chèche yon moun ki renmen l anpil. Otomatikman ou jwenn li, donk kounye a ou menm tou fò w mete w a nivo sa moun nan ba ou a, vwala, sa moun nan ba ou a pou bay li. Paske w konnen yon seri de moun, jan n t ap di toutalè a, kòmsi plis ke yo baze sou depi w renmen plis, w ap soufri plis, donk pou evite yo soufri, menm si yo gen lanmou an, yo fè rezèv de lanmou an, yo pa manifeste l. Yon fason kòmsi selon yo menm, si yo montre byen ke sa li egziste. Sa gon pa de verite vrèman. Paske pafwa ou montre, ou konn tèlman montre moun nan ou renmen l, ou renmen l, ou renmen l, li tèlman kòmsi konnen ok entèl renmen m, e jamè Wi, sa rive bò majorite medam yo, menm si moun nan pral pran pou medam yo, men sa rive bò majorite medam yo, depi ke gason an montre fi a ke l renmen l anpil anpil, jan ke m sot di talè an la, fi an pap goumen ankò pou relasyon an. Paske l ap tou konnen otomatikman ke l gentan gen nèg li, li pa pral kraze kò l ankò pou relasyon. E nou menm wè sa menm andedan maryaj menm sa konn menm rive depi ke mesye a bay tout li menm, fi a konpòte l nenpòt jan, li lage kò l nenpòt jan li ye nan kay lan paske li gentan konnen ke swa nèg lan gentan pou li, mesye a gentan pou li, li pa pral kraze kò l ankò. Bon, ann pa jeneralize ka a, paske nan tout ka, gen esepsyon. Si n ap di medam yo, n ap di mesye yo, donk, e m panse se youn nan bagay tou ki fè kòmsi lanmou pa janm jayi vrèman. Paske afòs yo konnen, yo met yon etikèt sou mesye yo, medam yo met yon etikèt sou mesye yo, mesye yo met yon etikèt sou medam yo. Vwala, youn ap gade sou lòt, youn vin pa fye lòt. Chak ap mefye yo, kòmsi de kote pa yo, menm si moun nan di l a, kòmsi li pa kwè nan a moun nan di l nan tou sa. Donk se tout sa yo k fè kòmsi lanmou an pa ka jayi. Lanmou an pa twò konplike ke sa. Cette histoire de mwen renmen plis, mwen soufri plis, m ap di ke se paske ou poko jwenn moun pa w la. An jeneral, se mete tèt nou ansanm, si ke moun nan renmen w a 90 pousan, ou menm ou bat renmen l a 90 pousan tou. Vwala, ou ba li resipwosite a. Vwala. Donk, jan moun nan pwouve w ke li renmen w lan, poukisa ou pa ka pwouve l ke ou renmen l tou? Vwala. Tout sakrifis moun nan ap fè pou ou, ou menm ou fè l pou li tou. Ou menm ou di, ou pè, ou pè pou pa renmen l plis, pou pa soufri. E li menm kounye a ou kite l renmen w plis, sa vle di ou gentan konnen l pral soufri, e poukisa? Men non, se sa! Se sa l vin ye ou imajine yon moun nan di w li prefere pou yon moun ki renmen l plis pou l pa soufri. Sa vle di l pa gen pwoblèm lòt moun nan mèt soufri. Vwala. Ki pa bon. Donk wi, ou ap pran yon moun ki renmen w, men kounye a an retou fòk ou mete w a nivo Fòk ou prè pou nenpòt sa moun ap fè, vwala, pou ou ba li l an retou. Vwala, pou w ba li l an retou. Liza, èske si w jwenn yon moun ou renmen plis, ou oblije al chèche yon lòt moun ki renmen w pito? Bon, pou mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk kesyon ke w poze a. Men m panse ke ou te ka, si m jwenn yon moun mwen renmen ki pa renmen m an retou, donk la, m oblije al chèche yon lòt moun ki renmen m. Men cette histoire de si m jwenn yon moun mwen renmen plis, m oblije, kòmsi m pa ka avantire m avè l, jis pou m pa soufri, yon fason pou m al chèche yon lòt ki renmen m plis, la, kòmsi m pa fin twò renmen nuance lan, paske m ap toujou di l, si m jwenn yon moun ke m renmen, poukisa m pa ka fè kè m plezi? Depi m santi ke moun nan ap renmen m an retou. Donk cette histoire de renmen plis oubyen renmen mwens, mwen menm sensèman m pa wè l anndan relasyon yo, m pa, li sa li pa nan sans mwen. Se pa sa, fò, an tèm jeneral nou konnen ke medam yo toujou ap chèche sa. Medam yo toujou ap chèche yon moun ki renmen yo plis. Men se tèlman gason yo bay kou. Se pa de kesyon de kou. Medam yo toujou ap chèche yon moun, yon gason ki renmen yo plis. Nan ki ide? Yo toujou di ke si yo nan yon relasyon, si ke se yo menm ka renmen gason an plis, yo ka vin tankou, yo vin tankou nan yon relasyon ki toksik. Jan m di w lan, medam yo toujou ap bat chèche yon moun ki renmen yo plis andedan relasyon an. Yo toujou pa vle parèt tankou yo vilnerab andedan relasyon an. Tankou tout tan ke yo jwenn yon moun ki renmen yo plis. Men se tèlman mesye yo bay kou. Non, tande li sa. Tout tan ke yo jwenn yon moun ki renmen yo plis, yo plis santi ke yo ka fè tout sa ke yo vle nan relasyon an. Bon, yo plis konfòtab. Egzakteman. Nan ide ke nenpòt sa ke yo fè, gason pa pral kite yo paske gason renmen yo. Men si ke se yo menm ki renmen gason plis, yo gentan konnen ke nenpòt ti erè oubyen nenpòt ti sa yo fè, akoz gason pa renmen yo, e jan ke yo renmen gason, e jan ke yo renmen gason an tou, gason an ka toujou bay vag. Bon kounya se si m pran menm sa w di an m kontredi l. Se sa fè ke, se sa fè ke nou vin avèk sijè sa la a jodi an la ke pou ke nou pa toujou met nan ide nou gen youn ki sipoze renmen lòt plis. Exactement. Nou sipoze renmen youn a menm nivo an. Men pa kont n ap toujou wè ke medam yo ap toujou bat y ap chèche yon gason ki renmen yo plis, yon gason k ap fè plis sakrifis nan relasyon an, yon gason k ap bay tout li menm ofon nan relasyon an, yo menm yo santi ke yo konfòtab nan relasyon an, sa ke yo fè e sa ke yo vle fè, yo fè, epi aprè sa, lè gason an resi reyaji nan relasyon an, yo pral di ok, yo pa santi relasyon an bon, relasyon yo nan relasyon toksik sa. E lè gason resi reyaji, lè gason montre ke jan ke y ap viv lan, yo pa ta sipoze viv konsa wi, yo toujou pral di yo relasyon an vin yon relasyon toksik. Men medam yo toujou vle yon relasyon ke se yo menm ki ap fè tout sa ke yo vle. Bon, mwen menm, m pa, non, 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 m pa vle kontredi tout sa w di, men pa kont, ann di pito, ann pa jeneralize ka yo. Paske menm sa w sot di yo la, genyen yo bò kote mesye yo tou. Donk, yo toujou vle madanm yo renmen yo anpil, tout sa yo fè, yo mèt rantre nan kay la a lè yo vle, piske fi an renmen yo anpil, fi an ap kache pou yo, fi an p ap mete yo nan lari, e lanmou an fò. Donk, yo fè sa yo vle tou, se sa k fè m di w, ann pa jeneralize ka a, kòm se sa tou nou vin debat nan sijè a, Cette histoire de renmen plis ke lòt, ou renmen plis ou soufri plis, tank ou renmen mwens ou soufri mwens, donk kòm se sa nap debat, ann kontinye debat li, men si n si n pran le ka pou nap debat fi avèk gason nou pap janm fini. Avan menm ke nou mete fen avèk sijè an, sa w panse, èske, paske nan kesyon m renmen plis, m soufri plis, kòmsi lè w renmen yon moun plis, èske w panse gen avantaj oubyen ki avantaj ou panse genyen nan sa? Avan menm di Eliza, m panse ke gen plis enkonvenyan ke avantaj. Ok. Paske m pa ka kouri di wi gen avantaj paske nan yon relasyon nou konnen ke se 50 50 li ye. Se ke jodi a ou ban m, demen si Dye vle m ba w, aprè demen ou ban m, se konsa. Paske si ke m al di gen avantaj, pral gen youn ki pral vin santi ke li plis alèz nan relasyon an. Sa fè ke menm lè w nan yon relasyon, ou dwe toujou bay tout ou menm. Paske si m ap di m pral chèche yon fi ki renmen m plis, mwen menm m pral vin santi ke m byen jan ke m ye an. Ou konfòtab jan w ye an. M konfòtab, m pa pral chèche bay tout mwen menm vrèman nan relasyon an. Se ke m pral kwaze pye m pou ke m kite fi a fè tout sakrifis yo. M pral kwaze pye m pou m kite se fi a ki degaje tout santiman ke l genyen. E le jou kounye a la, fi a ta rive l kanpe sa yo li pa bay yo ankò, mwen menm m pa pral bay yo paske m te gentan santi ke m alèz jan ke fi a ap pataje l lan. Se sa fè ke pou m di byen ke m pa pral kouri di gen avantaj. Gen plis enkonvenyan vrèman paske enkonvenyan kisa? Ofiramezi ke m vin nan relasyon an, m di ke m ap chèche yon moun ki pou ban m plis. Pandan ke m ap atann ke moun ap ban mwen plis, m p ap janm fè okenn efò bò kote pa m. Paske ki efò m pral fè si ke m jwenn ou, ou tou renmen m? Ki efò m pral fè si tout sakrifis yo se ou menm ki fè yo? Ki efò ke m pral fè si ke pwojè nan relasyon se ou menm ki toujou mete pwojè yo, m pa mete tèt ansanm avè w pou ke nou reyalize yo? Paske m gentan konnen ke m vin tankou m vin yon relasyon ki fasil. M pa pral goumen pou li menm. Men si ke nou tou lè de konnen ke nou nan yon relasyon, nou tou lè de ap bay nou menm fon nan relasyon an, se ke w ap goumen, m ap goumen, ou ban m yon pwojè, m ka di ok, m pa renmen pwojè sa, m pwopoze w yon lòt pwojè, ok nou jwenn yon antant sou pwojè sa, epi nou de a met tèt ansanm pou nou avanse, lè sa m panse ke relasyon an prale byen. Men lè ke m pral chita, m pral di ok, m ap tann yon moun ki renmen m plis, m pa la. Se sa fè ke, jan ke nou te di tout o kou de emisyon an, toujou chèche yon moun ki renmen w plis, ou menm tou, lè ke ou vin jwenn moun ki renmen w plis lan, ou menm tou ou dwe renmen l menm jan tou. Oubyen si ke w jwenn yon moun ou renmen ki renmen w, nou de a ka goumen pou youn renmen lòt plis. Men pa jis kwaze pye w ke m pral chèche yon fi ki renmen m plis, m pral chèche yon nèg ki renmen m plis, epi ou menm ou jis kwaze pye w pa fè okenn efò nan relasyon an. Bon, pou m ajoute ansanm avèk sa w di an, paske nan lanmou, se 50 50. Jan, alò, tout moun konnen l, men yo jis pa vle admèt li. Ou konprann? Paske nan lanmou pa gen rezèv. E menm nan vi an, tout sa ou vle jwenn an retou, donk ou bay yo dabò. Mwen, m kapab di kòmsi nan nivo m ta vle moun nan renmen m nan, m jis renmen l nan nivo sa avan. Jan m ta renmen moun nan aji an, m jis fè l. Aji konsa tou. Ou konprann? Epi an retou, m ap tann li. M ap tann li. E sa tou konn rann anpil relasyon kraze. Kòmsi lè moun nan li vle yon bagay, l ap soufri de yon bagay nan relasyon, pa kont li menm li pa vle fè l. L ap tann se lòt la pou fè l. Pandansetan, si w te fè l, lòt lan te ka sèlman rann ou resipwosite a, ou konprann? Donk, lanmou pa konplike. Lanmou pa konplike jan moun yo vle fè l parèt konplike a. Sa ka toujou rive, bon, fò n pa, kòmsi, baze sou sa tou. Rete nan yon sèl pwen. Paske, gen moun nan ki pa bay tout li menm nan relasyon an, se pa rapò avèk yon move eksperyans ke l te fè. Vwala. Ou konprann? Ka sa li egziste. Men pa kont, n ap toujou di moun yo pa mize sou sa. Donk, le passé rete le passé. Rete pase, se sa m ta pral di w. Le passé rete le passé. Sa ka toujou rive eksperyans ou te fè avan, yo pa t bon. Li pa t mache. Vwala, ou te pran kou nan lanmou, se vre. Lè w vin jwenn yon lòt moun, ou dwe bay tout ou menm nan relasyon. Vwala. Se vre ou te bay tout ou menm ou echwe, nan lòt relasyon ankò fòk ou bay tout ou menm ankò pou wè si w a reyisi. Se pa paske ou te bay tout ou menm ou echwe, fwa sa ou konnen ou pa pral bay tout ou menm epi w ap reyisi. Non. Bagay yo pa konsa. Lè sa li pi fasil pou echwe. Echwe ankò. Egzakteman. Li pi fasil pou echwe. Paske si moun nan li menm, afòs ou pa bay tout ou menm, moun nan li menm, li pa bay tout li menm. Vwala. Sa vin fè ke bagay lan se degrade l pral degrade total kapital. Donk se nan sans sa a n ap toujou di tout moun yo, lanmou pa konplike e pa eseye konplike l. Se lanmou, se damou n vin damou sou tè a, se sèl lanmou k ap rete. Ou te fè relasyon sa a, li pa mache. Ou eseye yon lòt. Ou te bay tout ou menm, li pa mache. Ou rebay tout ou menm ankò pou wè si l a mache. An gwo, m panse ke se sa. Men avan ke nou fini, m panse nou ka genyen kèk konsèy n ap kite pou piblik lan. Men jis avan ke nou fini ansanm avèk sijè an, nou konnen jan l ye, jan l ye, fòk Adlissa pote kèk konsèy pou tout fanatik k ap gade yo. N ap pran dènye poz nou, n ap tounen talè. Jis avan emisyon Adlissa Show fini, e n ap di w mèsi pou pasyans ou paske nan poz sa. Konsèy ke n ap pote pou ou nan emisyon an se pa bay lanmou a rezèv. Ou renmen avèk yon moun, ou gen yon nonb de tan ansanm avè l, Pwofite de tan ke w gen avèk moun nan pou w viv lanmou w. Bay tout ou menm. Pa gade sou sa moun nan ap fè ou menm pou w pa fè l. Tout sa w santi ke w ka bay, tout jan w santi ke w ka depouye w nan relasyon an, fè l. Paske ou p ap fè sa pou moun nan, men w ap fè l pou sove relasyon an. Pa gade sou moun nan pou di moun nan pa fè sa mwen m pap fè l. Pa gade sou jan konpòteman moun nan pou di ok moun nan konpòte l tèl jan ou pap fè l. Men tout o kou de emisyon an ke nou ankouraje w pa gade sou sa moun nan fè. Men fikse yon objektif sou ou menm. Aji e tout sa ke w wè w ka bay, bay li e an retou w ap tann sa ke moun nan ap ba ou an. Paske lanmou vrèman bèl. Lanmou pa konplike jan ke nou sot di an la. E tout tan ke ou menm w ap aji yon fason mal pou konplike lanmou, lè sa a w ap toujou soufri nan lanmou, w ap toujou di lanmou pa fèt pou ou. Men si ke ou chèche jwenn yon moun ki renmen w, ou menm tou ou renmen moun nan, lè sa a n ap fè plis pwogrè, n ap avanse ansanm e relasyon an p ap soufri tou paske ou p ap gade sou sa moun nan fè pou al fè l, lè sa a n ap mache ansanm, n ap gen menm vizyon e n ap gade nan menm direksyon. E youn nan ti bagay ke m ap ajoute pou nou fini, prefere ke ou bay tout ou menm nan relasyon an, li pa mache. Lè sa a, w ap konnen ke ou pa koupab. Relasyon an pa mache, se pa ou menm ki koz. Se moun ou te ansanm avèk li an byen petèt ki pa t nan enterè relasyon an, ki pa t vle relasyon an kontinye, ki pa bay li menm nan relasyon an, relasyon an kraze. Ke relasyon an kraze kounye a pou pral regrèt paske se ou menm ki pat bay tout ou menm ladann. Pou se ou menm sa ou te konn jwenn yo ou pat konn fè resipwosite a. Donk nou di w mèsi paske w te rete konekte avèk Adlissa Show. Pa bliye ke emisyon sa a li patwone pa LFC Production, Snipe Photographie et Adlissa Fashion Shop. Rete konekte ansanm avèk Adlissa sou tout platfòm yo, ke se swa sou Facebook, IG, TikTok, w ap jwenn nou sou yon sèl non ki se Adlissa. Rete konekte ansanm avèk nou, sitou sou YouTube, si w gentan abòne se trè byen, fè fanmi w zanmi w abòne ansanm avèk nou. E si w pa t ko abòne ansanm avèk chanèl la, li enpòtan pou fè sa pou rete konekte ansanm avèk nou pou pi bèl emisyon toujou. Mèsi paske w te prete nou ti tan sa a pou te gade nou, pou te swiv nou, nou espere ke piblik la te reyèlman, reyèlman, reyèlman satisfè. Rete branche avèk Adlissa tout kote, rete branche avèk nou sitou sou YouTube pou yon pi bèl emisyon toujou. Tchaw!